Bonjou fanatik nou yo, bonswa, sa depan de lè nap gade videyo a, men yon sipè videyo m pote pou nou jodi a nou menm medam yo. Resèt sa pou medam yo lap ye, e m gen lòt resèt pou nou menm gason yo. M pral li, ou konprann. Men kòman ke si w gen mari w, ou renmen l, pou fè sanl pa mache pou lòt fanm. Bon m panse anpil gason pral gen pwoblèm avèm. Bon, e map pot resèt pou nou tou nou menm gason yo. Ou konprann si nou gen madanm nou, mennaj nou kèlkonk, nou te kite epi nou ta renmen gen modpas li, nenpòt lè nou rele l pou l vin jwenn nou. Nou mèt te marye avè l, ou konprann. M pap gentan bal resèt gason yo nan videyo a. Pou videyo a pa twò long. Ou konprann? M ap mande pa neglije abòne a chanèl la pou pa rate lòt videyo k ap vini yo. Ou konprann? Pataje ba yon zanmi. M panse ke videyo sa ka pou ou oubyen li ka pa pou ou. Ou konprann? Si l pa pou ou, m panse ke l ap ka sèvi yon lòt. Ou konprann? Sa k fè sa, pa neglije abòne a chanèl la pou pa rate lòt videyo k ap vini yo. Ebyen, n ap tounen pou n moutre w ki kòman n ap fè sa. Bon, nou tounen fanatik nou yo, medam yo, m panse resèt sa pou medam yo, kè medam yo ap kontan anpil, nou menm gason yo, m panse n ap tris. M ap pot kou pou nou, nou konprann, m ap pot kou pou nou. Si ou gen madanm ou, mennaj ou, nou kite, nenpòt lè ou rele l pou kapab vin jwenn ou. Nou menm gason yo, m ap pot kou pou nou tou, si nou gen mennaj nou, madanm nou kèlkonk, nou kite, epi m ap fè w gen kle devan l, nenpòt lè ou rele l pou kapab vin jwenn ou. M panse gen anpil fanmi m k ap swiv mwen la, ou konprann. Se jan l ye a, e konsa m ba li l. Ou konprann? N ava eskize m. Bon, n ap bezwen yon boutèy, men medam yo, n ap bezwen yon boutèy. N ap bezwen, tankou li vin lakay ou, ok? Epi nou rive nan chanm nan, youn ap fè lanmou bagay, epi n ap rive nan relasyon kanmenm. M panse ke ou menm fanm nan, nan karese, w ap pase men nan devan nèg la, m panse w ap mouta m kanmenm. Ou konprann? Li pa ale pou l fè l mal non. Ou konprann? Paske w ap met avè m kanmenm. Ou konprann? Epi de poud sa w fin pran, w ap jis mete l sou kabann nan, sou dra, epi li p ap konprann. Epi kon l ale, kon l ale epi w pran 7 degout dlo, ou vide nan boutèy la. Tande? Epi mete grenn plim lan ladan l. Epi tou w ap pran grenn plim pa w la tou, w ap vide l ladan l. Ou konprann? W ap vide l ladan l. Epi sou pawòl, w ap di konsa se pa m pou ye senpman. M panse videyo sa, li ka pa pou ou, men kanmenm l ap sèvi yon lòt kanmenm. M ap mande, pa neglije abòne a chanèl la. Ou konprann? M panse ke l ap sèvi yon lòt. Ou konprann? Ebyen, se videyo sa m te pot pou nou. N a kontre ankò nan yon lòt videyo.